dekouraje paske ou mete telefòn ou nan chaj depi maten, li pa janm full, ou peye kòb ou pou granmesi, ebyen nou pote solisyon pou kijan pou fè pou l full. Ok, gade videyo sa ak anpil atansyon. E ou pa konnen l, nou pral montre w jounen jodi a kòman ou ka fè telefòn ou chaje nan plis ke 20 minit. Ok, 20 minit ou mete yon telefòn, 20 minit a 10 minit, sa pa depan de kapasite chajè k nan men w nan. Ok. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou n montre w kòman pou chaje telefòn ou rapid. Ok, n ap pran ti poz. Better trip. Baww! That's my nigga Capset. Konn al jwe nan tout blòk k ap bay pwoblèm yo konsome. Boom boom boom! Desma, m ap di tout fanatik 4 7 la subscribe. Better Chill Channel YouTube. Baww! Tout fanatik mizik ayisyèn, tout enfòmasyon, tout movie, w ap jwenn yo sou Better Chill. Yeah! Shoes, tout vit nou monte n ap juice, ka konte kòb, tande blues. I'm a blood but I fuck with the blues. Ok, boss, guys, m tounen, m sot bwè dlo. Deja, ou tande sa 4 7 di w, abòne chanèl la. Pou kapab chaje rapid ak chajè sa, pero ou ap annik ouvè telefòn ou, ann swiv, swiv ak atansyon, ouvè telefòn ou, m retire kòd la. Ouvè ou ouvè telefòn nan, w ap annik aliyen yo konsa, jan yo konn aliyen yo a. Ok, nou tout konnen kisa yo rele aliyen. Aliyen se lè ou peze ti bouton sa a. 3 ti bouton ki anba ekran telefòn nan, ou peze, sa fèt an kare yo, gen sa telefòn yo konn parèt 3 ti pwen. Ok, pou nou chache sa n ap chache a kounye a, ou kite telefòn nan tou aliyen konsa. Epi ou tounen a 0. Pandan ke ou tounen a 0, ou pral chache paramèt. Gen de telefòn, paramèt la konn nan mitan aplikasyon sa yo. Men gen de tankou telefòn sa k nan men m nan, paramèt mwen, m ap annik jwenn li nan anlè ekran an. Anlè ekran an, m ap peze paramèt la. Nou tout konnen yon logo paramèt. Ok, mwen tout vèsyon w la. Nan vèsyon sa yo, gen mwen pa m nan parèt an twazyèm, men pa w la ka parèt jis anba. Mwen menm pa m nan parèt an twazyèm ki se vèsyon batri a. Kounye a la, m peze l. Pandan ke m peze l la, la yo di m telefòn mwen a 82 pousan. Men mwen menm ki vini la pou m konnen ki deranjman aplikasyon m itilize yo, mwen konn aliyen sou li yo, tankou aplikasyon sa yo, ki deranjman i ba telefòn nan lè l ap chaje. Epi m peze sa a, sa make enfòmasyon denstalasyon. Ok, m peze l. Wè la, mwen pa t ouvè anpil aplikasyon pou jounen an, tankou la m fè 23 minit sou KineMaster, m fè 1 èdtan 22 minit sou Messenger, epi telefòn nan, pou ekran telefòn nan, li fè 11 minit ap limen san m pa itilize l. Men kounye a la, pou m fè yon pakèt bagay pou m wè ki pousantaj chaj yo boule, chak minit yo, nou konnen chak minit yo konbyen yo ye. M pa bezwen di l, ok. Kounye a nou pral nan pati pou fè telefòn nan chaje rapid la. Antoulèka, m boule nan 0 a, m soti nan 0 a rive nan 100, ki fè m boule 2 zèdtan an tou sou telefòn nan. Yo di m rete 12 èdtan sèlman. Pa gen pwoblèm, telefòn nan kenbe chaj. Ok. Kounye a la, m tounen. Ou wè tout sa yo m fin wè la, m pa okipe yo non, m voye tout ale. M voye tout ale. M voye tout ale. Kounye a telefòn nan clean. Epi m desann ekran telefòn nan. Epi, pandan m pral ploge telefòn nan, wi, m aktive mòd avyon an. Epi, m mete chajè a. Pandan m fin aktive mòd avyon an. Ann swiv. Ou, pandan w pral ploge l la wi, pandan w pral voye l nan chaj la wi, ou mete sa konsa. Ou ploge l, ou ka ploge l nenpòt lè w vle, men ou desann sa. Epi w aktive sa yo rele mòd avyon an. Ba ou. Wè? Ou aktive mòd avyon sou telefòn nan, epi w ploge l, epi w mete l nan chaj. Tonnè kraze m, nan 20 minit, oubyen 10 minit, ou pa pase, nan 10 minit ou pa telefòn sa prèske full, tounen anba kòmantè sa, joure. Men depi w wè telefòn nan full, abòne. Ah papa, kè w kontan, ou fin gade videyo ou wè kòman ou fè pou telefòn full kounya. Ou konprann? Ok, depi w ap swiv nou, ou pa ka pa jwenn yon rezilta, ok. Sèl sa n ap di nou, abòne chanèl la, wi m wè telefòn nan 100 pou 100, ok. Abòne chanèl la, like, pataje l, konsa, konsa, w a ankouraje nou plis. Better trip. Mèsi.